Hey! Èske se vre? Ann al gade avè m. Bonjou Ayiti, bonjou drapo m, bonjou peyi m. Kiyès moun ki konnen nan ki peyi sou latè yon moun kapab fè kòz sila a? Èske w konnen nan ki peyi l ye? Jodi a nou pral pale de kouran 24 sou 24. Gon bann moun ki pa konnen kisa ki rele kouran 24 sou 24 la. Aktyèlman, fò w di ke solèy lan li apèn ap leve. Aktyèlman, li nan minwi 25 di maten. Medam e mesye, ret swiv, m pral eksplike w. Si w t ap gade pa egzanp nan mòn ki trè wo, kote m ye an, fredi an aktyèlman li ak 7 degre Celsius. Depi o Brezil, se Boufilanèl k ap fè w konnen lemonn. Aktyèlman nou nan yon avenida, yon wout kote se sèl kamyon avèk machin prive estabilite ki pase la. E si w ap gade byen, nan mòn nan, ki pa menm ko fin konstwi avèk kay. W ap imajine w ki gou pou genyen pou pa vin konstwi nan zòn sila a. Kiyès ki p ap renmen vin ouvri yon biznis nan zòn sila? Moun apèn ap konstwi, m panse kèlkeswa moun li ye an ap aksepte e y ap renmen pou vin konstwi. E se sa ki koz peyi sa a li pa janm pa gen travay. Se sa ki koz peyi sila a li toujou gen moun ladan l k ap viv, ki konn le lendi, ki konn le samdi. Nou menm ann Ayiti, nou pa konn ni le lendi, ni le samdi. Se sa ki koz ke nou soufri plis anba men tout zak malonèt gouvèneman ayisyen an ap mennen, l ap toupizi nou, li ofri nou, li pwomèt nou, li pa janm ba nou anyen. Men èske se vre nou gen yon jou n ap gen yon peyi tankou tout peyi dimond? Ann eseye lite, petèt pi devan, demen ka miyò. Kisa k koz nou pa gen enpòtans avèk tè nou yo? Kisa k koz n ap pase nesesite travay? Ebyen, pwoblèm ke nou genyen, nou pa gen limyè, nou pa gen, an nou di an jeral, elektrisite. Si nou te gen elektrisite nan peyi Dayiti, nou gen yon bann bagay nou t ap ka fè. Men, akoz nou pa gen elektrisite, menm tè nou yo prèske pa gen enpòtans, paske wout nou yo, yo pa alfate. Si w ap gade yon andeyò, yon ti katye ki fèk kòmanse konstwi, medam e mesye, se tèt chaje. Si w ap swiv avèk mwen, m panse pou ta rive nan andeyò sa a, pou achte yon ti kal tè kounya, nan moman sa a, aprè 6 mwa ankò, bagay dwòl. Kesyon pou n poze tèt, jiskilè, ki jou, nan ki dat, nan ki ane, paske depi m fèt m tande Ayiti ap chanje. Nan ki dat, nan ki jou, nan ki lè? Èske se lè nou mouri n ap gon peyi tankou tout peyi sou latè? Èske lè se lè jenerasyon Ayiti a fini n ap gon peyi tankou tout peyi sou latè? Kesyon pou n poze tèt nou, jiskilè, nan konbyen ane n ap gon peyi tankou tout peyi dimond? Se sa nou menm nou tout Ayisyen n ap mande. Se sa ki koz ke nou rete nan peyi aletranje viv fi jis ata nou mouri, nou pa janm kapab retounen nan peyi nou paske nou pa gon peyi tankou tout peyi sou latè. Medam e mesye, an nou tout met tèt ansanm, an nou lite, an nou bay lanmen, an nou fè konnen nou se menm Ayisyen, nou se menm san k ap koule nan venn nou, pou nou ka rekonstwi Ayiti tankou tout peyi dimond. Èske l pa ta enpòtan pou Ayiti rekonstwi? Èske l pa ta enpòtan pou Ayiti gen limyè tankou tout peyi sou latè? Nan ki peyi ki pa gen limyè? Nan ki peyi tout moun se kay moun yo pral chaje yon telefòn? Nan ki peyi se lakay vwazen, vwazinaj pou wè sa yo rele frijidè a? Nan ki peyi se sa kay milyonè pou wè moun ap gen bagay glase l ap bwè, san pa yon ti kal glas pou al achte kay vwazinaj? Isit o Brezil, si yon moun t ap chwazi vann glas, ou pa t ap janm fè kòb sou latè beni. Men se sèl an Ayiti, kèlkeswa moun li ye a, l ap fè kòb si l ap vann glas. Bonswa ak tout zanmi m yo k ap swiv mwen. Jodi a, m vin montre nou yon bagay. Voye je nou byen pou nou wè. Jodi a, m p ap bliye di nou non m se Anel Brifil, zanmi w k ap fè w viv yon videyo. Olha só o que tá acontecendo. A, ki kote m ye a la? M nan tèt yon mòn, andeyò nèt. Epi, m bouke monte mòn nan vit. M vin fè nou wè kòman yon wout ye. Men sa k rele limyè 24 sou 24 la, li fè minwi ak kèlke minit. Epi m ap fè nou viv kisa k rele limyè 24 sou 24. Si n ap gade, n ap wè de bò lari yo. Konprann? Vizyalizasyon machin k ap monte, eksetera. Epi m verifye, montre nou kisa k rele limyè 24 sou 24 la. M ap travay pou m montre nou egzakteman kisa yo rele limyè 24 sou 24. Si nou voye je nou byen, n ap gade dènyè fen ki gen yon fè nwa, men ki gen yon bon distans. Sa a, se nan tèt mòn ki pi wo. Trè byento, m gen pou m fè nou viv sitiyasyon sa a, kòman pa dèyè mòn sa ye, ki etanke non raje. Konprann? Ki non raje, m vle fè nou viv kòman videyo sa ye. Si nou gade, n ap wè yon machin polis k ap ban m siyal la a, l ap idantifye kisa m ap fè. Paske m an bon kamera la, yo wè m nan lari a, yo bezwen konnen kisa moun sa ap fè. Imajine nou byen, nan peyi serye nou ye, m panse ke se tout bagay fasil. Kounye a, e m nan lari, w ap wè moto k ap sikile, w ap wè moun, bon, na si nou gade sou kote, n ap wè yon moun k ap monte yon gwo bouwèt. Nou konn kisa moun sa ap fè? L ap ranmase resiklaj, eksetera. Voye je nou pou nou wè. Men sa k rele peyi ki gen limyè 24 sou 24 la. Nou wè li? Bann mechan. 24 sou 24 la mennen tande. Bann mechan. Nou wè sa k 24 sou 24 la men. Voye je osi, w ap wè kote m kanpe aktyèlman anba yon wod tansyon ki nan tèt mòn nan. W ap voye je w wè kote m kanpe anba yon wod tansyon ki sou tèt mòn nan. M monte mòn nan sou bisiklèt. Men bisiklèt mwen. M monte mòn nan sou bisiklèt depi yon ti mòn piti pou m fè nou viv se sa k rele limyè 24 sou limyè 24 sou 24 la. Men sa k rele limyè 24 sou 24 la. Machin sa ap desann mòn nan. Si m ka montre nou nou menm. Nou wè lè li m nan lari. Pou nou wè pi byen sa k rele limyè 24 sou 24 la. Voye je nou pou nou wè anba nan mòn nan. Prezidan, jwèt pou ou. Se Anèl Brifil zanmi w ki t ap fè w viv kòman sa ye depi Brezil. Jwèt pou ou prezidan! Prezidan! Si nou tout met tèt ansanm, Ayiti ka chanje sistèm gouvèneman. Paske, nan peyi serye, nou ta sipoze, nan wout nou yo, ki de alfate yo, gon seri de kote nou pa fè wout, menm chwal pa ka travèse. Ebyen, an nou met tèt ansanm, an nou youn pote kole, dyaspora yo, tout fòs kote yo, tout fòs ki lou yo. Ayiti se youn nan peyi ki gen plis dyaspora di mond. An nou tout met tèt ansanm pou nou fè yon chanjman nan peyi Dayiti. An nou seye reyalize rèv nou menm nou genyen yo. Avan nou te pati, nou menm ki renmen peyi nou. Konbyen Ayisyen ki renmen Ayiti? M panse tout Ayisyen renmen Ayiti. Ann pote kole pou Ayiti chanje. Alò, tankou wout sa yo ki konstri, fòk nou ta gen moun sa yo ap kouri an sekirite. Epi pou wout nou yo kapab fèt kèlkeswa kote l ye a. Fè yo pase mòn an mòn pou yo rankontre jis lòt bò pou nou sispann moute cheval. Pou malerèz nou yo kapab sispann soufri. Epi pou tout sa nou gen nan peyi a gen enpòtans. Paske nou menm, nou rich nan peyi nou an. Men nou pa janm konnen sa. Se sa ki koz malere malerèz yo ap soufri. An nou touye gwo chen sa yo k ap devore nou yo. An nou retire moun yo nan labou kote yo ye a. An nou sispann vann atè. An nou mete kabann nan lopital nou yo. Granmoun nou yo fòk yo gon salè chak mwa pou yo sispann panse. Epi moun yo fò yo gen kapasèt nan tèt pou yo lè yo fon aksidan pou yo kapab reviv ankò. Lè nou ankadre jèn nou yo se drapo nou an nou ankadre. An nou rele yo, an nou pale avèk yo, an nou chanje sistèm. Li lè pou nou sispann chaje telefòn kay vwazen, kay vwazinay. Bagay sa lè pou l fini. Se sèl Ayiti ki nan sitirasyon sa. An nou chanje l mezanmi.